M ap salye nou, m fè videyo sa jis pou m pote yon ti limyè sou kèk mesaj videyo m wè k ap pibliye sou rezo sosyo yo ki di PDI ouvri l bay aksè. Wi, PDI ouvri. PDI ouvri gen 7 pwosesis ki disponib sou platfòm li an, sou paj li an. Oparavan, se lè nou te konn pran, jan m eksplike l nan videyo m te monte dènyeman, sou m eksplike tout pwosesis PDI bay yo, kijan pou nou fè yo a. Kounye a, nou pa ka pran lè pou n al fè l koz kowonaviris la, nou voye enfòmasyon ba li pa korreyo, li ba nou menm yon korreyo kote pou nou voye sa n ap bezwen an, epi li menm li voye repons lan ba nou pa Gmail. Nan 7 pwosesis sa yo, gen yon pwosesis ki enpòtan tou ki pa ladan l. Ki pwosesis li ye? Espesyalman pou moun ke yo apwouve viza definitif la. Moun ki gen pou al anrejistre sa yo rele Certificado de la Permanencia Definitiva. Pwosesis sa, li poko disponib sou paj PDI a. Se limyè sa mwen te vle pote pou nou jodi a. Lòt bagay ankò, Registro Civil pako ouvri. Registro Civil pako ouvri, pwosesis pou n al anrejistre Permanencia Definitiva la, PDI poko bay li, li poko disponib. Si yon moun te gentan telechaje sètifika definitif la oubyen l wè yo apwouve l, si w te gentan telechaje l, sere l. Si w potko telechaje l, kite l, tann lè PDI bay aksè pou moun al anrejistre l, l ap fè l. Jan PDI fè pou moun ki gen viza 1 an an, yo apwouve l, ki te gentan telechaje l, li pral voye yon mesaj bay moun sa yo, l ap eksplike yo kijan pou yo fè pou yo anrejistre l. Konsa tou, pou moun ki gentan telechaje definitif la, li pral eksplike nou. Pou nou pi klè, sou paj li a, pwosesis sa pa disponib. Mwen remèsye nou, m ap mande nou pou nou pataje videyo m yo, pou plis moun ka wè yo. Se sèl sa m mande nou pou nou fè. Ban m like la. Swiv mwen.